Gouvènman an ap fè tout moun konnen li pa responsab ni de prè, ni de lwen nan sitiyasyon sa a. N ap fè tout moun konnen ke se yon zafè ki konsène konpayi gaz avèk pwopriyetè ponp yo. Donk, n ap di l ankò, Leta pa genyen okenn responsablite nan sa k ap pase la a ki koz popilasyon an ap soufri. Pou twouve yon solisyon rapid ak pwoblèm sa a, Leta ap pwopoze konpayi gaz yo avèk pwopriyetè ponp yo pou chita ansanm. Annatandan, n ap mande pwopriyetè ponp yo pou yo ouvè tout ponp alawonnbadè. Tout ponp yo dwe ouvè touswit pou popilasyon an kapab jwenn sèvis nòmalman. Konsa, gouvènman an, pa vwa ministè Komès ak Endistri, deja pran tout dispozisyon pou fè aplike lalwa. Nan sans sa a, tout pwopriyetè ponp ki pa ouvè ponp yo, ministè Komès ap wetire otorizasyon li te ba yo pou fonksyone. E n ap wetire l e n ap wetire yo nèt. Nou mande yo dan limedya pou yo al ouvè ponp yo, paske popilasyon an pa kapab viktim de sitiyasyon konpayi avèk pwopriyetè esans. Ke yo pran tout dispozisyon yo ouvè. Minis di yo sa ankò. Yo genyen pou yo ouvè ponp lan touswit aprè midi a menm. San sa, dè demen, pwopriyetè ponp sa yo, yo mèt kòmanse vin nan ministè komès, vin reprann menm demach yo te fè pou yo te gen non komèsyal sa yo. Ou genyen de konpayi lesans ki te konn benefisye ristoun nan men konpayi gaz yo, il paraît que yo pa ba yo l a tan. Vwala la rezon pou lakèl ke m tande maten an nan radyo, youn nan responsab ponp esans sa yo t ap eksplike sou yon radyo nan kapital la. Enben, nou menm nan ministè komès ki te bay otorizasyon pou ponp sa yo fonksyone, ke nou mande yo le pli vit ke posib pou ponp yo ouvri la. E si yo pa ouvri jodi a menm, dè demen, yo p ap kapab fè okenn tranzaksyon, ni labank, paske n ap ekri tout enstitisyon prive ou piblik, enben pou di yo konpayi sa yo, yo pa egziste ankò sou mache a, enben moun sa yo, yo gen pou yo.